pastè Amos mete ansanm avèk nou pou ban nou 50 sak siman pou nou vin kolabore an tèm de Ayisyen ak Ayisyen pou nou apiye de sa k ap fèt la. Ou se? Moun katye Bòwèl. Moun katye Bòwèl? Wi. Alò, ou resevwa yon don de 50 sak siman oubyen nou menm ki kontribiye? Bon, se legliz pastè Amos Pwofèt. Nan katye Bòwèl? Nan katye Bòwèl ki voye. Kòman ou prezan sou kanal la? A ki santiman, kòman santiman li menm li ye bò kote pa w, pa rapò ke ou potko vini, men ou vini, malgre ou vini avèk kichòy, men ou wè travay la nan ki nivo ke l ye, a ki santiman ke ou wè, ou resevwa vizit sa oubyen ou vizite sa? Mwen menm si m te leta m t ap fèmen fwontyè a nèt paske Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Paske sa k fè Ayisyen nou pa janm gen manje paske nou pa gen dlo. Men yn fwa nou gen dwa, yn fwa nou gen dlo a, nou gen dwa fè sa, nou gen dwa pran ladann pou n fè agrikilti, se kèlke choz. Se nan objektif la ke m vin avèk sa, avèk semans sa. Si w gon mesaj w ap bay chak grenn Ayisyen, w ap mande yo pou yo kontribye pi plis oubyen w ap mande kòmsi pou yo pa kontinye fè sa y ap fè a? Bon, m t ap mande kolaborasyon plis. Kote se Ayisyen nou ye pou n ka retire Ayiti nan anba men Sendomeng nan afè manje. Ou pa pè sanksyon, tout vizaj koni ki sanse pale nan laprès ki pran yon desizyon pou kanal sa a, Sendomeng sanksyone. Ou pa pè sanksyon? Bon, mwen m poko janm al Sendomeng e m pap janm al Sendomeng. M pa pè sa. Jis avan nou fini, kòman ou wè gouvènman ayisyen an ki t al reprezante Ayiti nan l'ONU? Bon, mwen panse Ayiti pa gen gouvènman. Depi aprè Jovenel vini, mwen Ayiti prèske pa gen gouvènman. Se moun nan reprezante tèt li, men se pa Ayiti l al reprezante. Bon, se pa Ayiti ki mete l la. Jèn ki poko vini sou kanal la. Bon, mwen ap tann tout moun ki poko vini pou yo vin kolabore ak nan mezi yo kapab ak sa yo gen. Dakò, mèsi. Ki konsèy w ap bay gouvènman dominiken an ki kanpe tòf pou kanal la pa fini? Bon, li pa ka kanpe sa. Paske chak moun granmoun lakay ou. Li pa ka kanpe sa. Dakò, mèsi.